a gen la zantray. A monchè, m t ap fè yon ti benyen la, m wè w t ap rele menm. Sa k genyen menm? A sa k cho menm, sa k cho? A m te gentan pale w deja wi frè, m te di w pa marye avèk fanm sa. M te gentan di w fanm sa pa pou ou. E ou k pa t koute m. Sa l fè w la, sa l fè w la, pale cho. Li twonpe w, m te gentan di w deja, m te gentan di w li pa bon. A pwòp zanmi w ankò. M te gentan di w sa monchè, a. M te gentan di w sa baz. Kounye a la leve kite kay la. Anben. Sa w ap fè kounye a freo? Anben e sa pou fè menm wi. Men tou, m te gentan di w fanm nan bouzen. M te gentan di w bouzen. Pou wè fanm nan avèk yon sèl tou li genyen, li gen 8 itilizatè. Anben, yon wifi piblik. Men kaka. Je suis mort. Je suis enterré.